Coucou mes amours, kòman nou ye? So mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou menm ki toujou gade videyo m yo, ki toujou kòmante. Konnen ke mwen renmen nou anpil, men ou menm ki gade yon videyo, de videyo ki poko abòne a chanèl la, so pa neglije abòne a chanèl la, like epi pataje, kòmante. So ret branche pou videyo a. Ok mes amours, avan ke mwen kòmanse, jan nou ka remake jan ke m bèl avèk ti mayo sa, se Women of God li ye, tonton. So, se Men of God kap voye m monte konsa mes amours, mwen gen jacket, mwen gen mayo, mwen gen tankou ti chemizèt yo. So, si nou bezwen youn, pa neglije kontakte Men of God sou Instagram li ki se menofgod_asl guys. So, e pa bliye di se mwen k voye nou tou. Se mwen k voye nou tou mes amours. Fè kò nou pre tou mes amours. Enben ok, rete branche pou videyo a. Ok mes amours, videyo ke m pote pou nou jodi an ki se kèk rezon ki koz ou dwe alèz ak timoun yo. Vin gade kèk rezon ki fè ou sipoze alèz ak timoun yo. Avan tou m ap di nou sa. Yon paran, plis ke w te leve timoun nan, ou pa sipoze yon bèt nwa pou yo. Ou pa sipoze kòmsi w annik fè yo ou mal, kòmsi ou gon karaktè pou vin fè timoun yo pè abòde w. Tankou la, si jan paran w ke w te leve w la, se pa konsa pou w annik di piske se konsa paran m leve m, m ap leve w, m ap leve timoun nan konsa tou, bagay sa yo. Pafwa, jan paran w te leve w lan, si l te bon, m garanti w jan ke w ye a la, li te ka pi bon toujou. Ou te ka pi, m pa di w ke w pa bon, men w te ka pi bon toujou. Se pa paske paran w te leve w an, tout sa w ap fè se bat pou bat timoun yo, tout sa w ap fè se bay timoun yo baton, pou annik vrèman tout sa timoun nan fè tou ou menm pou vin bat li, non. Gen chita pale ak timoun nan. Gen yon bagay ou sipoze chita pale avè l. Ou pale ak timoun nan, ou di timoun nan non, sa l fè a l pa, ou pa renmen l, ou pa sesi, ou pa sela. Gen bagay, gen pinisyon ki pi mal ke baton an toujou. Yn ou konnen timoun nan li renmen PS4, PS4 li, ou konnen timoun nan li renmen plezi li, ou konnen timoun nan renmen al jwe baskèt li, ou konnen timoun nan renmen bagay sa, ou jis prive l de yo. Inik timoun nan li menm piske l konnen l renmen l bagay la, lè l, kòmsi lè l pa jwe baskèt la, l pa santi l byen, l ap fè anpil efò pou l pa fè sa ou pa vle l fè a, pou w ka pa prive l de yo. Men pa kòmsi tout sa w fè se bat timoun nan pou vin tounen yon bèt nwa pou vin fè timoun nan pa alèz avèk yo. Yon bagay ou ta sipoze fè se alèz ak timoun yo. Toujou mete timoun yo chita ou pale ansanm avèk yo. Pale avèk yo. Pale avè yo, di men kijan lavi an ye. Fè tout sa, ou kòmsi gen anpil bagay, kòmsi chita pale avè l de pase w, kijan pase w te ye. Pou li menm pou l pa fè menm bagay ansanm avè w. Pou li menm tou lè l wè malè sa pou l egzante w. Pa kòmsi w swiv, pa swiv, pa kòmsi kenbe timoun nan di. Dezyèm bagay la se sa m ap di w li. Pa kenbe timoun yo di ti mes amours. Paske lè w kenbe yo di, se lè sa yo fè plis tenten. E lè yo fè plis tenten konsa, pafwa kòmsi yo konn regrèt, pafwa timoun nan konn regrèt vre men pafwa yo konn regrèt yo tounen, men pafwa yo konn ale, ale, ale nèt ou vin pèdi timoun sa, kisa ki koz ou kenbe l di. Kounye a w vin fè timoun nan pè w. Pa janm fè timoun nan pè w. Pito fè timoun nan krent ou olye ou fè l pè w. Gen de gran diferans antre mo peur e mo crainte. Lè moun nan gen krentif pou ou, sa li fè devan w lan, li p ap fè l dèyè w, li p ap gen kouraj pou l fè l dèyè w. Sa li p ap fè, eskize m, sa li p ap fè devan w lan, li p ap janm gen kouraj pou l fè l dèyè w. Paske sa li p ap fè devan w lan, li p ap fè l dèyè w tou. Lè sa li gen krentif pou ou. Men lè l pa gen krentif pou ou an, se pè ou fè l pè w, li p ap fè l devan w, men l ap fè l dèyè w. Imajine w m sonje ke manman m, li te tèlman kenbe m di, kenbe m di, kenbe m di. Lè ti frè m nan te fèt, m ap sòti, fò m gen ti frè m nan dèyè m tou kòm oke. Tout kote m prale fò m gen ti frè m nan dèyè m. Lè ti frè m nan potko fèt li menm, men kisa k te konn pase. M pral lekòl, menm si w wè m al lekòl pou kò m, m pa pou kò m vre. Ou mèt konnen l dèyè m nan l ap swiv, l ap kache yon kote pou l swiv. Poukisa tout bagay sa yo? Poukisa w oblije kenbe timoun nan di nan tout sitiyasyon sa? Kisa ankò, m konn ap pral nenpòt kote m prale fòk li kache. Bon gon fwa menm, lè al kache a ti frè m nan m ap pase ti frè m nan fè, Gedjina! L ap pral kache a ti frè m pou l ka siveye m epi ti frè m nan fè, Gedjina! Nou pa sipoze konsa mes amours. Nou pa sipoze konsa. Pa kòmsi kenbe timoun nan di. Bon lè w kenbe timoun nan di ankò, sa ka rive l al lekòl. Men èske w konnen li ret lekòl la vre? Ou pa janm konnen. Si se pa kanè li ki gen dwa di w konbyen absans, ou gen dwa di konbyen absans, absans sa m pa konnen l. Paske gen lekòl ki kenbe w di, gen lekòl si pou tounen, si w pa vin lekòl la w ap tounen se pou w vin a paran w. Men gen lekòl tou li pa menm care de sa. Kounye a, èske w konnen, èske w pa konn si timoun sa p ap boule jou lekòl? Non. Lè sa, ou pral regrèt. Lè w vin aprann sa, ou pral regrèt tout sa w te konn fè, tout sa w pa t konn fè. E kisa ankò? Lè timoun nan vin tonbe, ki rezon ankò w sipoze fè? Paske w gen dwa rive w tèlman kenbe timoun nan di, li vin ansent. Imajine w, ou menm ki konnen w gen yon timoun, epi w wè timoun nan pral pote ti, li pral pote yon lòt timoun pou ou. E kisa ki pase? Pafwa timoun nan gen dwa kenbe, li, ti pitit, pitit ou a gen dwa kenbe timoun nan, pafwa nèg la pa vle l kenbe l. Kounye a, imajine w, timoun nan sa l pral pase, li pral pran yon remèd. Lè l pran remèd sa, kisa k pral vin tonbe? Sa ka rive remèd la, timoun nan jete epi l tou, li malad, sa ka rive tou tande timoun nan mouri. Lè w vin konn kisa timoun sa, kòman l te fè mouri, men rezon. Kounye a w pral kriye, ou pral di ou pa t janm konnen l te gen mennaj, ou pa t janm konnen l te this, ou pa t janm konnen l te that. E kisa ki pase? Ou pa t janm mete timoun nan chita pou pale avè l. Ou pa t janm fè l alèz avè w. Tout fason pou te, pou kòmsi se joure. Tout fason se joure. Tout jan se joure. Kòmsi ou panse timoun sa pa janm alèz avè w, ou panse timoun sa pa janm mete w chita pou di w manman mwen gen mennaj, manman mwen gen tèl bagay, manman mwen. Imajine w gade Ameriken yo. Timoun ameriken yo lib. Yo annik antre yo di manman, this is my boyfriend. Yo annik antre a nèg yo di manman, this is my boyfriend. Kisa manman pral fè? Non, l ap mete timoun nan chita pou l konn sa kisa k pase, sa kòman, kòman. Ou pa janm tande. Imajine w, ou menm sa, ou menm paran ayisyen ou ta vin antre avèk mennaj ou di manman, sa se mennaj mwen. Kalòt ap leve w, kout pye ap voye w jete, w ap di timoun nan, w ap di ki koze sa? Lè w di moun nan ki koze mennaj sa? Kisa w voye timoun nan fè? Ou voye l fè l an kachèt, kounye a w pral di timoun nan rizèz, li sesi, l pa bon. Non, se ou menm tou ki pa janm konn, piske w te konn se konsa yo te leve w, ou toujou vle konnen pou, non. E fòk ou pa bliye tou, nou nan venteyinyèm syèk, ou sipoze antre nan syèk ke timoun nan ap viv la, mete w nan plas timoun nan. Mete timoun nan chita pale avè l. Fè l alèz avè w. Kote ke l alèz avè w la, l di manman, mwen gen mennaj wi. Epi, ou menm, li gen dwa pa menm di w manman l gen mennaj menm. Moun nan ap pale avè l, e lè sa l gen dwa di w manman, m gon moun k ap pale avè m, mete moun nan chita. Ou di timoun nan, ki jan de moun li ye? Pa pè di mennen l ba ou pou w wè ki jan de moun ke l ye. Enpoze w de moun sa w di moun nan sa enpoze l de li, kisa w vle fè? Li p ap janm kite l pou ou. Kisa k pral pase? Li pral fè l an kachèt. Kounye a, lè l fè l an kachèt, on malè rive. Pwoblèm pou ou, pwoblèm sesi, ou pral vin wè ke oh timoun nan pa sesi, timoun nan pa bon, e w ap joure timoun nan rizèz, kisa k fè timoun nan? Se nou menm paran ki koz timoun yo rizèz. Kisa k pase? Paske nou pa alèz avè l, nou fè timoun nan pè w. Kounye a menm si l ta vle di w verite, piske l konnen li pral bat ou, l ap di w non! L ap di w non l pa fè l. L ap di w l pa sesi, l pa sela paske ou fè timoun nan pè w. Ou fè l pè w. Imajine w m sonje papa m. M tèlman pè papa m. Timoun. Papa m te konn ap ban m leson, m konn sou tablo a, papa m tèlman konn frape tèt mwen a tablo a, se bobo. Papa m konn di m 2 fwa 2, m pa, pou m di 4, m oblije di 8. Paske m vin delala, m vin pa konn anyen ankò. Imajine w, si timoun nan kòmsi la pa konn leson an, ou mete chita w pou di l tèl bagay, tèl bagay, ou fin bat li pou sa vrèman, men w pa kite l, pa rele sou li, pa fè l pè w. Lè w fè timoun nan pè w, ou fè l fè tenten an pi rèd, ou fè sesi, ou fè sela, epi w pa di timoun nan pa bon, li rizèz, li pa sesi. Anvan w di timoun nan rizèz, di m konbyen fwa w te mete timoun nan chita, ou fè l alèz avè w, pou fè l pale avè w, pou fè l zanmi w, pou fè l santi w alèz, e lè l di w yon bagay tou, ou pa pran sa mal, ou pa joure l, ou pa sesi, ou jis mete l chita, ou pale, ou di cheri, men tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Nou menm paran yo, fòk nou reflechi, fòk nou konnen, èske se pa nou menm ki koz timoun yo rizèz? Gen moun, gen timoun ki ne pou l pa bon an wi. Paske gen timoun menm si w alèz avè l ou pa alèz avè l, si l ap fè tenten an l ap fè l. Men ou menm fò w konnen ou te ranpli de vòlè, ou te alèz ak timoun nan, ou te mete timoun nan chita, ou pale avèk li, ou pale avè l, ou montre l sa k bon, sa k mal, ou priye avè l paske kle a se pri lapriyè, ou priye avè l, ou mete l chita, ou pale avè l, ou di l men sa ki bon, men sa ki mal, men sa k pase, men sa k pase. Lè timoun nan vin di w yon bagay, ou pa jije timoun nan mal, ou jis mete l chita, ou rakonte l men sa pou l fè, men sa pou l pa fè. Lè sa, timoun nan p ap pè pou l di w sa. Li gen mennaj, li p ap pè. Si l pa pase lekòl la, l p ap pè pou l di w, m pa pase non. Men kanè a, m pa pase. Epi li menm, l ap, l ap, w ap travay avè l, w ap di, enben ti cheri, pwochèn fwa w ap fè plis. Olye li konnen ou pral bat li, ou pral joure l, ou pral di l vye betiz, vye bagay ki pa vo anyen, li konn arive sere kanè oubyen li siyen kanè l, li voye ale. Ki sa k fè sa? Ou menm ankò k koz. Paske li pral konnen si l fè yon trimès sa l pa pase, ou pral joure l, ou pral di nan gason li, nan sesi li, e nan sela, ou pral di l de pwopo. Kounye a w vin fè tout sa timoun nan ta sipoze di w fè l ap sere yo. Pafwa timoun nan li menm nou panse timoun nan pa konn gen pwoblèm, pafwa timoun nan konn santi l blese l gon pwoblèm k ap ravaje l li pa ka di on moun sa. Inikman li vin lakay w ou ap mande sa l gen li pa ka di w epi l ap kriye w li pa ka di w kisa ki pase. Paske l konnen si l di w sa ou menm ankò pral fè sa fè joumou w pral joure l ou ka menm arive bat li. Kounya ou vin fè timoun nan ka gon sekrè kap kap ravajel kap bal pwoblèm ke l pa ka diw. Kisak pase paske ou pa alèz avèk timoun yo. Ou sipoze alèz ak timoun yo, fè tankou timoun nan se te sèw, se te frèw, se te yon zanmi li ye pou ou, alèz, alèz avèk yo. M ban nou garanti, gon timoun, alèz avèl, chèche alèz avèl, chèche konnen tout enstriksyon yo, pale avèl, m garantiw lap alèz avèw. M garanti w li gen mennaj l ap di w. Gon bagay ki rive l l ap di w. Telef bon pafwa yo yo timoun nan yo konn arive konn fè abi seksyèl sou yo. Tankou la pafwa yon moun gen dwa vyole l, li konn pè vin di paran an sa tou. Paske l pral paran an pral di se nan tenten w te ye, se nan sesi w te ye, sa e l ap bat ou met sou li. Non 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 non. Mes amours m fè ti bout pale sa avèk nou pou m di nou nou sipoze alèz avèk timoun yo. Alèz avèk yo. Chèche zanmi ak timoun yo. Chèche pale avè yo. Chèche fè zanmi avèk yo. Epi nap di m. Na banm rezilta mes amours. So guys se tout ti video sa ke mwen te pote pou nou jodi a. M espere ke si nou enjoy ti video sa. Pa bliye bay video a yon like, pa bliye pataje, kòmante, pataje, kòmante, pataje, kòmante. Bye!